Mwen gen mayo lakay ou, mwen gen liv lakay ou, mwen gen chapo lakay ou. Wè. Bon, sa vle di nan package la, m ap tou voye yon mayo, yon liv, yon kepi, J'aime J'aime Haïti, exactement. Sa w konnen k pase? Ou konnen drapo nou gen wouj ladan l, m pa vle trayi lanmò a. Non, wè, nan pawòl defen an te di m, lè m pral, lè l ap bagay, premye bagay li te fè m konprann, li di m, m gen yon ti rad wouj m te achte pou ou, m vle w mete l. E li di, moun yo pral pale, li di gen anpil ki ap pale, men m pa t konprann ke pou ki lè l te di m mete rad wouj lan. Epi vrèman vre, lè m rive lakay mwen, tout moun ap di m, pa vin nan kay la, ale jwenn papa w, mwen gen papa m isi, mwen gen frè m, tout moun gen nan kay yo, nou tout nan kay nou, tout moun granmoun. Epi yo di m ale, m te rive isi apeprè a minwi. Mwen rive, m di se lakay mwen pou m vini. Mwen menm avèk tout pitit fi m. Mwen di Jiji, Jiji di manman m vle pran yon ben. Epi m di mwen menm tou m vle pran yon ben. Epi lè nou rive, nou koule ben an, nou antre, nou benyen, li benyen, nou tout kontan. Epi m al chèche nan tiwa mwen, se lè sa m rann kont ke ki rad li te di m pou m mete sou mwen an. Se yon ti chemiz de nwi wouj ke l te achte pou mwen pou 14 fevriye. Se lè sa m vin rann kont paske m di kèt li di m pou m mete rad wouj sa sou mwen e m di m pa ka mete rad wouj pou m sòti. Men rad wouj sa se yon rad wouj leswa. Se la m vin konprann ke ki rezon k fè l te di m met rad la. M al chèche l, mwen jwenn rad la. Si nou wè m chèche m jwenn li, li pa t lwen. Epi li te asire m, li di moun nan, di m konnen tèt li di wi. Li di men fòk ou mete l. Oh li fè m vrèman lè m rive m jwenn li. Pi jou a m te byen dòmi, m pa t atann ke m t ap dòmi jou an. Hey coucou! Ou konprann? M te dòmi jou an, mwen menm avèk tout pitit Li kontan, li kontan. Mwen menm avèk tout pitit mwen, mwen, nou te dòmi nan kay. 4400 moun ki anba show sa kado l. Epi n ap tou tande Wiby k pral priye. Li priyè a p ap long non men l ap priye kanmenm. Se enpòtan. Sa m te di tèt mwen fò m tande priyè sa. An nou fon ti tande sa Wiby pou tande ki mizik m ap fè w kado. Mwen kache m anba san Anyo a. Mwen kanpe sou lyon tribi de Jida. Tout plan ènmi yo fè pou kont mwen, plan yo san zefè. Mwen kache m anba san Anyo a. Mwen kanpe sou lyon tribi de Jida. Tout plan mechan yo fè pou kont mwen, plan yo san zefè. Ban m desann volim nan Wiby si w santi w prè pou fè sa, an nou fè sa ansanm. Desann li nèt! Nèt! Pou m tande priyè sa jodi a. Merci Seigneur, merci pou sa w ap fè pou nou e sa w ap kontinye fè nan vi nou. Merci Seigneur pou gras ou. Merci Seigneur pou sa w pral fè nan lavi nou. M ap mande w padon pou tout sa nou fè ki mal. Nou pa pi bon nou pi bon. Si nou ka la jodi a, se gras a ou Senyè. M ap mande w benediksyon. Beni, beni, beni chak grenn moun ki nan live Les Jumeaux jodi a. Beni Sonsonn, beni lafanmi Kiki, lafanmi Sonsonn, tout grenn moun ki anba live lan jodi an la k ap tande nou, ki toujou la avèk nou, m konnen w ap beni yo. Se pa pi bon nou pi bon ke sa, men si nou ka la jodi a, se gras a ou. Amen.